Kounye a, Guy Wewe, ou moute sou plato ou, ou fache, ou di ou gen pitit. Menm jan ou gen pitit fi a, m gen pitit fi tou, wi. Sèl diferans ki gen ant pitit fi pa m nan avèk pitit fi pa w la, pitit fi pa m nan, l ap pran tanperaman papa l. Pitit fi pa m nan, moun k ap kraze peyi a, l pa pral lonje mikwo l nan bouch yo. Si l ta vle fè menm wout avèk papa l. Sa ke ou menm m pa ba w garanti ke w genyen. Paske Guy Wewe, Liliane pa yon fanm? Liliane se yon fanm, Guy Wewe. Donneur de leçon. Èske Liliane Pierre Paul se pa yon fanm? Lè papa w Michel Martelly ki te peyi m mache, t ap antre tout longè anndan Liliane, kisa w te fè? Ou te defann Liliane? Mwen menm, m potko lan politik, m t ap fè emisyon spò, e bagay sa te viral sou tout rezo sosyo a, m te reponn Martelly nan emisyon spò Tizibom. Pandan ke m pa t menm t ap fè mizik, m pa t menm t ap fè emisyon politik. Guy Wewe, ou se yon ti parvenu. Bon, ou pa menm gen, ou pa ka yon parvenu. Ki vin nan Pòtoprens, ou soti Pòdepè ou vin Pòtoprens, ou panse pou yon bagay gen de moun fò w achte figi yo. Se sa k fè w dekante moun, gen moun ke w di ke w p ap pale avè yo, paske moun sa yo, ou p ap asosye imaj yo avè yo. Bon, w asosye imaj ou a Michel Martelly. W asosye imaj ou avèk lè Martelly. Tout lajounen m te konn wè w ap ba yo mikwo pou yo pale. Ou lan, kidonk, depi w ap ba moun sa yo mikwo pou yo pale, tout lajounen m wè avè yo. E lan bandi legal ou ye wi. Ou pa konstate sa Martelly fè peyi a? M pa janm tande w leve le pti dwa w anlè non kòm moun ki gen mikwo lan bouch ou pou w denonse sa k ap fèt la a. Sof ke ou fè sa ki pi fasil ke yon pakèt moun fè. Nèg klas mwayèn opòtinis lan. W annik leve, w al chita lan Amerik di Nò, w al konfwonte tèt ou, epi lè peyi a bon w a tounen. Men moun k ap goumen pou peyi a bon, e mwen li ye, pa ou non. Pase menm m ret la lan chodwon Pòtoprens lan. M ret lan chodwon Pòtoprens lan, m ap goumen a vakabon, m ap denonse vakabon, m kanpe anfas vakabon. Ou menm w al chita Ozetazini. M pa gen pwoblèm ke w al chita Ozetazini. Pase sa w fè a m ka fè l tou. M pa kwè se okenn moun ki te voye w chèche w, m si ke se yon viza w genyen, epi w al chita lòt bò a. Bon mwen m gen 25 an depi m pran lòt bò a. Si m t ap fè l, m t ap fè l anvan w. Non, Ayiti bezwen m. Peyi pa m nan l rele Ayiti. M pa gen peyi k rele Etazini. Mwen menm, Ayiti k peyi pa m nan, e li k pou bon pou mwen. Kounye a, laj mwen gen la, mwen gen laj ke m pa gen dwa pè lanmò. E laj sa m gen. Kounye a, parapò a kantite vakabon ki gen lan peyi sa a, vakabon tankou w, ki gen lan peyi sa a, m oblije kanpe m goumen avè nou. M pa pou kont mwen paske m gen yon gwo piblik dèyè m. Paske m wè jan yo manke w dega. Gen yon sèl kou m wè gon bann atik k ap soti. Gon bagay ki rele Djakout Number One, li soti atik. Men yo tout se lach. Gon lòt ki rele Media 509. Pa gen, y ap ekri atik epi yo pa ka siyen. E pou nou siyen. Nou tout se lach. Nou kache dèyè òdinatè, kache dèyè plim nou, n ap ekri, men jamè siyen. N ap frape men, men nou p ap siyen. Mwen menm lè m ap pale avè nou, m pale avè nou. Paske se yon gason m ye mwen menm. M pale avè nou e m la, madanm mwen la, pitit mwen la. M pa lan kache. M nan lari chak jou pou m montre nou ke m pa gen anyen m pè. E m fèk kare lan mouda nou. Ou pa kapab, ou t ap fè pwopagann pou Mateli, w ap vann mikwo ou ba Mateli, epi kounye a ou se donneur de leçon. Ki jan w ta fè donneur de leçon? Guy Wewe. On ti banben tankou w, ki kote w ka ban m leson? M pa zanmi w, m pa konnen w. Sof ke m te konn wè w kay Kay Pipo a la epòk Philippe Saint-Louis t Ayiti. Lè te gen restoran Kay Pipo a la, m te konn wè w, m fè konesans ou. Se yon konesans ou ye, ou pa yon zanmi. Ou fè kont a Bob C, ou fè kont a Rigolo, ou fè kont avèk Dadou Dio a, ou fè kont a yon pakèt moun, ou fè kont avèk yon pakèt djaz. Ou pa bon moun. Kounye a m tande w ap pale pou yo ban m sanksyon. Guy Wewe, koulangèt manman w. W ap pale pou yo ban m sanksyon. Sanksyon kisa? Pou yo ban m sanksyon. Ou fò yo sanksyone Roody pou misye pran men l. Sa w ye pase m zanmi? Kisa w ye pase m? M ap mande pou yo ban m sanksyon. Sa w ye? M twouve w byen frekan monchè. Mwen ap pale de bagay sponsor. Se yon sponsor wi ki voye tout bagay tifi a ban mwen ki di m fi sa k ap anmède w la. Èske sa l ap di de ou yo se. Yon sponsor wi. Ki di tout bagay fi sa ap di de ou a èske se vre? Si e pa vre reponn li. Mwen ap atake, n ap tag sponsor. Men Roody se e wè se e maladi sa nou genyen. Tout moun ni sponsor ni piblik mwen tout moun konnen m. Paske m pa an kachèt mwen menm. M parèt tout kò m. M pa fè anyen an kachèt. Ou konprann? Se nou menm ki genyen mèt, paske ou menm si w ap pale la Martelly ka, ou pa wè ou konn ap fè entèvyou a Martelly epi l di w, ey, fèmen bouch ou! Kot Martelly te ka fè m bagay konsa? Paske se timoun ki ret avè l ou ye. E lè w devan yo, ou plat! Ou san pèsonalite. Epi w konprann ou ka vin ban m leson. E poutèt sa nou te, nou t ap goumen pou m te kite radyo Ibo a. Paske nou konnen depi m kite radyo Ibo se te fini. Non. M vin pwisan. E mwen k di nou l menm, mwen vin pwisan. Paske ti Moudi a gen moun dèyè l. M pa machann peyi mwen menm. M pa machann mikwo, m pa machann peyi. E gade pou nou wè m, depi se nèg k ap fè politik la, depi w pa dwat, m frape w. M pa bezwen konn ki moun ou ye. Nan ki sektè w ye, ki kote w soti. Bagay konsa pa janm enterese m. Depi w ap fè politik, w ap fè politik pou peyi a. Depi se pou peyi a, m ka pale avè w jan m vle. Se yon ti mandyan w ye. W ap tann mi, yo di w ou di konn tann mikwo l devan moun. M konn ap choute pou sou, si m, sa w ap fè lan etchema la, m p ap fè l non. Si m, e si m vle fè emisyon konpa zanmi, ou pa ka pi bon ke mwen non. Mwen, e gon bann nan nou k ap rele tèt nou, kijan nou rele tèt nou an. Si m di m ap fè emisyon konpa, menm siksè w wè m genyen lan foutbòl, m gen la, m ap genyen l tou wi. M konn konpa m byen wi. Lè m te la fè konpa e pòdepè w te ye wi. Si m di m ap fè emisyon konpa, m pa bezwen al peye okenn moun vin fè emisyon konpa mwen sou platfòm nan non. M ka fè l mwen menm wi. E l ap byen fèt wi. L ap byen fèt wi. Pi fò nèg ou wè k leve Kanapevè, se nèg de grann kilti. Ou pa wè lè Philippe Saint-Louis ap pale? Nou pale tout sijè. Nou pale sou tout bagay. Paske nou leve lan yon katye kote ke nèg ki te pi gran pase nou yo, e bousòl nou yo te ye. Tout nèg ki te pi gran pase nou yo, se te bousòl nou. Kon la, kote ou soti, w ap vin fè m, w ap vin fè m, w ap vin fè m labab. Ho, ala nèg frekan, mesye. Monchè, demaj sou chèn ou, tande papa. M konnen non ou di a trè komèsyal. Jodi a, ou sou rezo sosyo, m sou, konbyen moun k ap viv de mwen sou rezo sosyo? Yo anpil wi, Guy Wewe. Yo anpil wi. Paske m ap pale bon bagay. Kon la, jisteman, lè m ap pale bon bagay la, Enègimèn tankou w yo m antre anndan nou pou m fè nou konnen Ayiti se yon peyi li ye pou nou respekte l. Ou te nan ou te nan Ayiti is open for business lan. Ou te nan kite peyi m mache. Jodi a ou wè peyi w p ap mache, ou moute w al chita Etazini. E sa w fè wi. Ou moute w al chita Etazini. Paske peyi w te vann Michel Martelly, ou te ba l mikwo w pou l t ap fè sa l te vle a, enben peyi sa a kraze. Se Michel Martelly ki kraze l. Michel Martelly bay zam nan tout geto ki gen nan peyi a. pou l jere pouvwa l. Michel Martelly ou te konn ap souse a lè l te prezidan an. Kote tout lajounen mikwo te nan bouch, te nan bouch lè Martelly. Gen pi gwo imoral pase w? Pa gen pi gwo imoral pase w non. Epi konnen w konnen m tande genyen k ap di w si te gen lalwa, bon enben fè Conatel kanpe emisyon m nan. Paske se sou bann FM mwen ye la. Fè Conatel kanpe l. E m konn se maladi sa nou genyen. Fè Conatel kanpe l. Paske mwen, mwen nou gen foli. Mwen menm, m pa gen moun m ap atake. Men depi moun atake m, m ap riposte. Moun ki pa gen non, ki pa anyen, ki gen foli, se bezwen yo bezwen. Yo gon ti paj, yo bezwen paj la pran. Ki bezwen fè polemik avè m. Pou m ka reponn yo, moun sa yo m p ap okipe yo. Tifi sa m reponn li, se paske m vin konnen se yon moun medya l ye, ki fè m reponn li. Paske m konnen pi fò ènmi m se nan medya yo ye, m konnen wi. Paske m ap fè medya a diferan de nou. Se diferan de nou m ap fè medya a. M ap fè medya men m pa pote bòl ble devan pesonn. Se la diferans mwen chita. Anpi m pa pè okenn moun tou. Ou menm ou gen moun ou pè. Lè Michel Martelly ap fè entèvyou avè w, li manke w dega jan l vle. Jan l vle l manke w dega. Ou pè tankou sourit. Al bay, al bay tèt ou leson, al, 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 al bay Donald leson an, fè l pou tèt ou tande papa. Fè l pou tèt ou pa fè l pou mwen. Ou pa gen, ou, imaj ou pa bèl. Ou pa gen bèl imaj pou w gen foli ba moun leson. Ou pa gen, ou pa di metye Guy Wewe. La, la marine, sa pa sanble w. La marine pa metye w. Al fè Donald leson lan avèk tèt ou. Avan yè la mò la, ou lan goumen lan zafè m, ou lan, ou lan, ou lan klas, ou lan sesi w ap goumen, kilè w te bon moun konsa? Mwen m gon avantaj sou nou. Ou pa wè ou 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 gon bagay ou bezwen fè spò, ou pa wè moun w al chache? Mwen e mwen k fè spò la avè m. Platfòm pa m nan e mwen k fè spò. M fè politik, m fè spò. E si m vle fè mizik, m ap fè mizik. M pa pral chache okenn moun pou fè l mwen. E m ap fè l byen. M ap fè l byen. E maladi sa nou gen, mwen m ap fè nou respekte moun. Gen yon pakèt nan nou k vin nan medya an Ayiti, m ap fè nou respekte moun. M ap fè nou respekte popilasyon an pou nou sispann asosye a vakabon k ap kraze peyi sa. E sa nou fè pi fasil. Kote w chita lòt bò a la, on moun, on moun politik ou poko gen ki tounen la. Kon w gon moun politik ki moute, w ap tounen. E sa nou fè. W ap tounen vin dèyè djòb. Ou p ap ret kote w ye a. Paske w konnen kote w ye a, gon bann garanti w pa genyen. Kon gon moun ou k moute la, w ap vin la, w ap vin chache djòb kòrèkteman. Gal la bwòdè, siye djòl ou atè, lè w bezwen pale, pale avèk moun ki krabè w, moun ki ren w, moun ki zanmi w. Pa pale, pa pale, pa pale de mwen paske m pa janm pale de ou. Nan metye ke w ap fè a, m pa janm pale de ou, sa pa janm enterese m. Fè menm jan an pou mwen tou. Paske depi w pale de mwen, m ap reponn ou. Philippe se zanmi w monchè, annik mande Philippe Kisa k moun Kanapevè? Ou pa wè se sèl kote la bandi pa ka anvayi? Tout tan ou tande bandi ap fè frekan nan Pòtoprens. Se sèl kote bandi pa ka anvayi papa. Paske nou menm nou pa lan kaka. Sèl kote bandi pa ka anvayi. Ala man Philippe se patnè w, mande Philippe kisa k moun Kanapevè. E ou wè la pwochèn fwa, m pap menm reponn ou. M ap tann jou m moute Etazini epi m al wè avè w dirèkteman. E sa m ap fè w la pwochèn fwa. Na eskize m wi moun mwen yo. Paske nou konnen ke nou konnen ke mwen mwen oblije mwen menm mwen oblije reponn. Paske sa k rive, genyen genyen yon pakèt nèg, nèg yo se mwen k sib la, se mwen k degoutan an. Paske m fè nèg yo pa fè yon kòb sou Garry Conille. Gen yon pakèt nèg la, m fè pa fè yon kòb sou Garry Conille. Nèg yo t ap ranje kò yo la pou te vin tete manmèl bèf lan. E bagay la mal pase pou yo. Depi lè a genyen k fache. Genyen k te fache depi avan sa. Kounye a Nou panse, nou, on nèg panse, lè w mande pou sanksyone m, moun mwen gen la yo, ou ka fè yo kite m? Lè w mande pou sanksyone m nan. Moun ou wè k anba Facebook avèk YouTube mwen yo, moun mwen yo ye. E moun pa m yo ye. Se erè sa Radyo Ibo te fè. Moun ki t ap anime emisyon avè m te panse yo te popilè. Epi lè m ale yo wè yo toutouni. E m pase se moun mwen yo ye. E se menm moun yo. E pa lòt moun non, se menm moun yo. Menm moun ki sa nou vle yo, se e yo k anba live mwen la. M wè non yo, m wè non yo chak. M te konn wè non yo chak maten pandan 5 an. E menm moun yo k la wi. M te te gen club des fans ki sa nou vle, jodi a li vin club des fans se sa nou vle. Moun yo se moun mwen, moun yo se baz mwen, m gon kominyon avè yo. Yo retwouve yo lan mwen, m retwouve m lan yo. Kon a ti ou menm, bounda chire, ki sot Pòdepè avan yè la ou mande pou sanksyone m. Ki pozisyon w janm, ki pozisyon w de peyi a? Ki pozisyon w janm pran pa rapò a moun k ap kraze peyi a. Menm si w ap fè emisyon mizik, mwen menm tout tan m wè Philippe Saint-Louis ap pran pozisyon mwen menm. Philippe se emisyon konpa l fè. Men se tout tan m wè Philippe ap pran pozisyon sou peyi a wi. Epi dezyèmman, Philippe pi zanmi Martelly pase w. Men m pa janm te wè Philippe te konn ap souse Martelly jan w te konn ap souse l non, lè Martelly te prezidan. E pou moutre w se yon rès moun ou ye. On rès moun ou ye. Ou pa gen okenn konsèy ou ka ban m freo. Sa nou wè m ap fè la se grenn nan bounda l rele. M tou di nou tout sa. Sa m ap fè la. Se sa m ap fè la, sa malandren m ap goumen. M ap denonse malandren e m prè a tou anfas malandren. Sa ke nou youn nan près la pa janm ka fè. E sa k pwoblèm nou wi. Lè n atake m, nou panse m ap rale bak epi se mwen k al lajistis. Lè n ap ban m presyon wi nou panse n ap pale de lajistis, m pral kouri. Epi m moutre nou se mwen k al lajistis menm. M pran piblik mwen an menm, m fè so, mwen fè petisyon, epi e mwen k nan mouda nou. Paske m pa pè nou. Se poutèt sa ke ni aletranje ni an Ayiti, moun yo retwouve yo lan mwen. Paske tout moun ki pè, m ap pale pou tout. Tout moun ki pè. E mwen k pale pou yo. Ni moun ki deyò kote w ap viv la, e mwen k pale pou yo. M s on moun rechèche m ye wi zanmi. Se mwen menm wi ki s on nèg tèt frèt, ki pa gen foli. Men tout moun ap pede tcheke m la, ekri m pou yo bezwen pale lan emisyon m, yo vòlè tè yo, yo vòlè kay yo, tout moun wi, yon pakèt moun wi. Moun ki deyò k ap viv kote w ap viv la wi. Se tout lajounen y ap rele m ekri m wi. Konn a m pa vle gate emisyon m, se pou sa m pa pran yo wi. Paske m pa tribinal. Men tout moun ki sou radyo, ki sou bagay, pou sa pa fè sa avè yo. Paske gen de moun moun ap denonse isi, se patwon moun yo yo ye. Avan wè pa wè gon zanmi k vin la, Beauvoir. Sunrise te mal resevwa l avèk lòt moun yo li vin pale la nou pa wè m ouvè mikwo m ba li m ba l pale m pa fè gen de radyo k pa fouti fè l m ouvè mikwo m ba l pale sof ke moun li te lonmen non moun yo si moun yo vle yo ka reponn men apre sa pa gen moun ki ka rele m pou pase m lòd non e sa m vin fè la e mwen menm e nan bagay sa genyen on moun mwen wè konnen m ap jwenn bagay sa Jezi Kris gen yon dam ki rele Tamara Petit Homme e ki genlè ap viv Okap Ayisyen E paske m te pale de bagay sa deja, epi kounye a m wè yon lòt moun vin pale de li. Li di gen yon gwoup jenn gason nan liy avyon entèkaribeyèn anndan èpòt Okap la, k ap toupizi moun ki pral Brezil yo. Pou yo tcheke pou moun sa yo, fò w ba yo ant 150 jiska 500 dola ameriken. Si w gen yon viza regwoupman familyal, yo fè w peye tikè retou a sou plas. Si w gen malè ou pa ou tou pa ba yo kòb biyè retou a, y ap fè w pèdi vòl la. E y ap di w se paske anbasad la poko verifye papye w yo. Fòk yo tann konfimasyon an jiskaske w pèdi vòl la. Malgre tout dokiman w yo, se jis apre yon avyon fin dekole, y ap di w yo resi reponn yo. Pou yo kapab fè w pèdi vòl la paske fòk gen lajan pou bay. Bagay sa m te denonse l deja, lè èpòt Pòtoprens lan potko fèmen. Kounye a m wè yon moun k ap pale de li sou rezo sosyo. Moun nan li menm, sa k fè m pale de li tou, se paske moun nan bay non l. Se pa yon moun k al kache k ap pran fo non, k ap pran fo bagay pou l pale. E se pwoblèm sa ke nou genyen an Ayiti, nou pa fouti parèt. Nou tèlman se tchoul, nou tèlman rete avèk moun, nou tèlman pè moun, nou oblije menm sou rezo sosyo se fo non n ap pran pou nou atake moun paske nou pa ka fè l sou bon non nou. Paske nou san pèsonalite. Se de souzòm, se konsa nou fòme. Lè se yon sitwayen ou ye, ou wè y ap fè sitwayen parèy ou abi, ou genyen yon mwayen ki pi pwisan ke lòt moun y ap fè abi yo, enben w di l pou leta ayisyen ka konnen l. Ou denonse moun yo. E pa kòb pa w pou al dèyè fè lan, se pa dèyè kòb pa w pou ale nan kòb y ap fè a. E denonse w denonse yo. Moun sa yo ap vòlè ayisyen depi kèk tan la a. Depi kèk tan y ap vòlè ayisyen. Kòm mwen vin wè gon moun ankò k ekri l la a, maten an, m wè l, m pran l, m vin la avè l. Kounye a la a mesye Guy Wewe, pran bò edh la mwen non. Bòs, videyo m te voye ba ou a. Kòm w al kache Ozetazini, apre w te fin di kite peyi w mache, e peyi a pa mache jan w te vle l la, ou te lan Haiti is open for business, pa t gen biznis vre, epi w kouri al kache Etazini. M pral fè w wè bò edh lan ri kote statistik lan ye a, ant Gran ri e Bisantnè. Lage l pou li mwen k avè n. M pral fè w wè. Lè sa a wa konprann. Men, lè w wè sa n ap gade la, se bò edh. Sa se e ri a wi, e lan mitan, pa gen lari non. Edh avèk statistik. Lè si w desann dwat, ou pral tonbe sou Bisantnè. Men bò edh Guy Wewe. Kòm w al kache lòt bò pou w ap choute sou moun ann Ayiti, men sa mwen menm kote m ap viv la, men m voye l pou ou. Men lan jeng m ap viv la mwen menm. Men lan chyen manje chyen m ye a. Sa e bò edh. Men bò edh. Sa di tout bagay nou wè ka la a se wout la. Sa di machin pa ka pase la ankò. Nou wè fil fè a anlè tèt wout la, men anba a pa gen wout. Se raje. Men sa k Pòtoprens jodi a. Pòtoprens ke w te konn ap pran mikwo lan djòl ou a, ou te konn ap mete l nan djòl Mateli a. Men sa Mateli fè peyi a. Ou te konn ap mete l nan djòl pitit Mateli. Men rezilta a. Ou wè, gade wout la. Wout la tounen yon ti koridò a pye. Se yon ti koridò a pye k la a, ti wout lan raje andeyò. Konprann? Men bò edh, ant Gran Ri e Bisantnè. Peyi papa w la, Michel Martelly. Ayiti yo pa t vle wè a, men ni. Se li yo pral wè a. Men sa nou pa t vle wè a, men n ap wè l la a, men ni. Men ni Guy Wewe. Ayiti yo pa t vle wè a. Mwen menm se la m ap viv mwen menm. Konprann? Se la m ap viv. Ou menm w al chita lan konfò Etazini w. Pandansetan ou te asosye a nèg ki fè sa yo. Nèg ki fè sa yo te asosye avè yo. Sa vle di w lan bandi legal. Ou se yon manm bandi legal. Ou konprann? Se yon manm bandi legal ou ye. Epi w ap vin kale kò w, vin pran pòz ou se yon donneur de leçon. La pwochèn fwa m ba w garanti sa p ap pase konsa non papa. Jan m fè l maten an, m p ap fè l konsa tout tan non. Albert Jean, sa w wè a wi. E bò edh e gran yo w ap gade la wi. Moun ki, gen anpil moun ki te lekòl nan statistik. Tout kote nou wè k kouvri avèk nich bagay yo, se statistik wi. Edh a, e sa, sa w wè n ap gade a la, e sa l ye wi. Sa w wè n ap gade a, sa l ye. Konprann? Men ki dega w fè avèk mikwo w la sou Ayiti. Yon mikwo mizik wi, men ki dega w fè avè l. Paske w te konn pran l ba yon prezidan chawony, radote, pou l te kraze peyi a plis. E sa w te fè a mikwo w la? Ou pa t rann peyi a sèvis a mikwo w la. Men yon ti banben tankou w pa ka donneur de leçon.